Tout bagay vin poze. Kòman jounen an te ye? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Sa w ye di nou? Ok. Cheri, sa k pase? Epa m pa jwenn manje? Monchè, pa gen anyen, kisa m t ap fè manje a? Bagay sa m pa ladann non, pou m sot travay cheri, pou m vini m pa ka jwenn manje, m ap fè jounen deyò, eh bagay sa m pa ladann. Bon, pa gen anyen la, pou m antre anndan, m antre anndan m jwenn pa gen anyen, kisa m ap fè manje a? M gen 2 mwa depi m te ba w 500 goud. Sa 500 goud ka fè, ou gen kè fò men bagay sa, bagay sa ou bay pwoblèm. Bagay ki mouri deja wi. Non, avan yè la, sa ka gon 2 mwa m ba w 500 goud pou achte manje, mentnan sa ou kounya m pa ka soti travay pou m pa jwenn manje. Ah. Ou pa tande sa w ap di a. Pou w ap di m ou ban m 500 goud nan lè, nan tan sa n ap viv lan. Oh. Mezanmi, m pa rete pa pèd tan sanm konsa non. Se sa fè yo di dèfwa se fanm ki gate gason. Paske gen gason depi w ansanm avè yo, pa ba yo bil, yo toujou wè tout jan yo trete w ou bon. Gad tann dat m la m pa gen menm pòfen m pa gen pou m sèvi. Tout afè m fini, bon manje menm sa pa, m pa menm pale de bagay konsa, e fini fò m fè kò m bèl, m pa ka pran bagay sa nan men pèsonn. Se sa ban m rele pou m ba. Cheri! Cheri! Oh, dat w ap dòmi la? Sa w ye la? Ou konnen fatig. M te bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. Pale m nan, esplike m ap tann. Paske nan lavi yo di depi 2 moun nan relasyon, dyalòg la li konte. Wi, li enpòtan. M panse si m pale ansanm avè w, w ap konprann mwen kanmenm. Pale m, m ap tann ou. Ou konnen depi mwa pase m pa gen anyen pou m sèvi moun, m pa gen deodoran, pafen yo fini. Menm manje pa gen nan kay la. M wè li, m jije li nesesè pou w ta ban m yon ti kòb, paske m pa konprann sa k ap pase a menm. Dèfwa menm lè w touche m pa konnen. E m pa ka fonksyone konsa, se fi m ye. Fò w ka gen konsyans, se fi m ye, m pa ka fonksyone nan jan de sitiyasyon sa. Kounya, talè, talè, ann kite sa la. A ou ta renmen konnen lè m touche tou. Ou ta renmen konn sa. Men se madanm ou m ye, kòman pou m pa konnen an? Sa sa vle di? Men kòb travay mwen, kòb m touche yo pa gen rapò ak bagay konsa. Sa pa rele relasyon. Non, kòb travay mwen pa gen anyen a wè avèk kòb travay mwen, poukisa w bezwen konn lè m touche bagay sa yo? E pa mwen menm ki madanm ou, pou m pa konnen lè w touche a. Chak 2 mwa, m ap ba w 500 goud pou fè pwovizyon. Bon bagay chak 2 mwa sa bon, e paske lè w te konn ban mwen yo m te konn pran. Bon mwen menm jan de bagay sa m pap pran nan men w ankò. Se alèz ou twò alèz. Imajine w chak 2 mwa m ap ba w 500 goud pou fè manje. Mwen menm m gen de twa zanmi m la, konbyen kòb y ap bay madanm yo chak 2 mwa pou yo fè manje? Se 150 goud. Se 300 goud. Mwen menm chak 2 mwa m ap ba w 500 goud pou fè manje kounye a la, m ap peye kay, kounye a la mwen reveye mwen pandan se tan m ap dòmi fatig nan kò m. Se pa madanm ou m ye? Ay! Kiyès ki te pou peye l pou mwen? Sa twò rèd. Bagay sa ap touye m. An si m mande w kòb pou m achte pou m fè kò m santi bon, se yon pwoblèm li ye pou sa? Se alèz ou twò alèz nan kay la. Se alèz ou twò alèz nan kay la. Antoulèka. Men kisa w fè nan sa? Non, antoulèka, ou mèt ban m kay la. Ou mèt ban m kay la? Wi, ou mèt ban m kay la. Ou mèt al deyò, pa vre? Non, ou mèt al. Kòm lè w t ap vini avèk sa w te vini, ou pa t vini avèk anyen de. An si m mande w lajan pou m fonksyone, deyò. Alèz ou twò alèz. Chak 2 mwa m ba w 500 goud pou fè pwovizyon, m ap peye kay pou ou. M gen zanmi mwen, chak 2 mwa y ap bay madanm yo 150 goud, 300 goud. Men kòm se a sa w te vini, men, ou mèt pran sa. W ap mete m deyò, pa vre? Non, ou mèt ale. Bagay sa twòp pou mwen. Anben, oke. M ta swete m ap soti wi, men kite m di w yon bagay. Wi, m ta swete w jwenn yon fanm menm jan avè m pou w ap bay 500 goud chak 2 mwa. Non, mwen menm, mwen m gen zanmi m, chak 2 mwa e 100 goud, 300 goud, 400 goud. M te aprann konprann vi pou m te ka viv ansanm avè w. Men m wè se yon kou rèd ou ye, bon, oke. Kite m al dòmi, kite m al dòmi. Oke. Kite m al. Bagay sa twò rèd. Afè fanm, bagay sa bay tèt fè mal nèt la. Bagay sa bay tèt fè mal. Ou gen fanm ou peye kay pou li, chak 2 mwa ou ba l 500 goud pou l fè pwovizyon. Kounye a la maryaj twò bèl, li reveye w, li bezwen konnen kòb travay ou, li bezwen konn dis, li bezwen konn dat. Bon kounye a kot bagay sa prale? Ale m vin sot travay tou fatige, m ap fè ti dòmi m, lòt la reveye mwen. Ou panse yon bagay serye l pral di w se sanw li vin gate. Se sanw li fin gate, bagay sa ban m pwoblèm twòp. M pa ka kontinye. Bon mezanmi, konbyen de zanmi sa banm pou metem deyò? Ki bò m prale? M pa gen zanmi, m pa gen zanmi, m pa gen moun k al frape pòt. Bondye, voye yon moun sou wout mwen. Bonswa. Bonswa, mesye. Sa k pase m wè w lwen, sa k pase, sa k pase menm? Sa w fè atè a la, sa w fè atè a la? Malèt nan men w, ou chita, moun trè tris. Sa k pase, sa w fè la? Ki pwoblèm ou genyen? Non, m ap panse, se pa pwoblèm nan non pli. Men ki pwoblèm ou genyen? Fò w di yon moun ki pwoblèm ou genyen pou moun nan ka ede w. Ou chita atè a la, deja fè ta la, ou malèt nan men w. Sa w genyen? Kisa w genyen? Kòman m ka ede w? Mesye, m sonje pwoblèm mwen nan. Pale vit, e pa, e pa, e di m sa w genyen an. Bon, mesye, m te ye, mesye ap maltrete m, li mete m deyò, m pa konn Oh. Li ba w avèk lòt nèg, eskize m si m di w sa, paske w konnen nèg yo trè, trè pridan, trè sansib pou sa, sa k pase? Li pa bare m avèk. Se yon mesye m ansanm avè l, tout jan m ap viv avè l, li pa konprann. Paske m ap fè yon ti pale ansanm avè l, paske nan relasyon toujou gen sa, fòk ou pale ansanm avèk moun nan. Tou nòmal, tou nòmal. Ou konprann? Li te bezwen kèk bagay, epi m ap pale ansanm avè l, li pa ban m yon ti kòb pou m ka. Se nòmal, se madanm li, ou bezwen, ou bezwen kòb. Mesye a mete. Li mete w deyò. Ou men. Ay, antouka, e, ou pa bezwen enkyete w. Ou gen bon chans, vrèman ou gen bon chans, m lakay mwen la, m ap mete w lakay mwen pou on mwa sèlman. Ok, epi an atandan wa reprann ou, e paske mwen m pa gen tan, ok, ou p ap bòn mwen non, m ap mete w lakay la pou on ti tan, epi aprè sa wa degaje ou, chèche yon kote pou w ale, chèche fanmi w voye kòb ba w pou w ale, ok. W ap fè sa? M ap fè sa pou ou avèk tout kredibilite, tout senserite m ap fè l pou ou. Ban m sa. Anben, mèsi anpil. Vin, ann ale, vin. Mèt vin. Mèt antre wi, sa se kay la. Mèt vini wi. Kay pou ou. Mèt chita. Chita la. Ok. Sa se kay la, yon ti jan gaye, ou konnen pa gen moun nan kay la. Se yon ti jan gaye, donk se pa fòt mwen non, ou konprann? Wa eseye konprann, mwen bagay sa yo la. Pa gen pwoblèm. Ok. Donk, jan wè m di w la, ti bagay m t ap bay de twa patnè m la. Sa se ti bagay, bon. Kay lan, li pa tèlman gwo, li pa tèlman piti tou. Donk, m pa gen moun avèk mwen la depi yon sèten tan. Mwen pou kont mwen. Donk, tout sa k fèt pou byen, li mwens li gon mal ladan l. Men plis ke se yon byen ke li ye pou mwen. Apati de jodi a, w ap ansanm avèk mwen, paske m vrèman pa gen tan, m al travay, e m rantre trè ta. Dans ce sens, ou mèt trè cool, m gen manje nan kwizin nan la, m gen yon lapadòl deyò a la, e sa w ap gade la se chanm ou, ok, ou pa bezwen enkyete w, donk tout bagay nan men w, sèlman mete w alèz kòmsi se lakay ou te ye, ok, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt vini, vini non, vini, vini, ok, donk tout sa yo se nòmal, tout bagay nòmal, fè men sa pou ou. Kay lan bèl. Sa se douch lan, ok, ok. Sa mèt vini, mèt vini, pa gen pwoblèm non, mèt relax ou. Ok, sa se douch lan nòmalman. Donk, e sa se chanm ou, ok? Se la ke w ap ye. Dakò? Donk, m ap gen pou m retire kle sa ladann pou m ba ou. Epi sa menm, sa se kote m ye a. Dakò? Anben, kòm m panse w fèk vini, nou al fè yon ti repoze w epi n ap pale pita. Dakò, pa gen pwoblèm. Anben, pa gen pwoblèm, mwen m ap antre. M met sa la pou ou. M ap ba l ti kle a ba ou epi n ap antre. Ok? Dakò. Mesye, lavi p ap di w non. Tout sa k fèt, gen yon rezon. M t avè mouche a, tout jan m fè pou l konprann mwen, l pa konprann mwen. Gade mesye a jwenn mwen nan lari, li pa menm konnen m menm, li pran m lakay li. M santi m alèz paske m manje alèz, m pa gen pwoblèm. Antouka, m di Bondye mèsi paske si pa t Bondye ki te voye l sou mwen, m pa konn sa m t ap fè. Ah, m pa menm sonje si mouche sa te egziste paske nèg sa twò kou rèd. Oh! Konsa pou yon nèg visye, moun ap ba w 200, moun ap ba w 500 goud pou 2 mwa, pou w revòlte l fout ou deyò. Mamay! Pleti! Ou la, vini pale w silvouplè. Ah, pa gen pwoblèm non. M avè w. E m gen yon bon ti tan nan kay la avèk mamay la. San m mache pou li, m wè l pa yon move moun. Bon, m pral met sa devan li. Toutfwa l dakò, m ap dakò ansanm avèk li. E m pa konn si l ap pran sa mal, men m ap ba l tout respè ke m dwe l, epi pou m wè èske n ap ka fè wout ansanm. Mamay! Mamay! Wi? Dat m rele. Oh, vin non, vin non, m bezwen w wi. Vin, chita non, met chita la wi. Chita la. M wè w toujou tris, sa k pase? M wè w toujou tris malgre w nan kay lan. Non, m pa tris non. M mete w alèz, m mete w trè trè cool. E mamay, m pral sòti la, sa k fè m rele w la, m vle fè ti pale ansanm avèk ou avan ke menm mwen sòti. Ok. E mwen nan kay la lè kou depi mwen ti tan nan. M swiv ou m wè kiyès ke w ye. M pral trè brèf, paske m ta sipoze gentan travay deja. Ou pa gen moun nan vi w pou le moman mamay? Ou pa gen moun nan vi w tankou mennaj, ti zanmi k ap pale avèk ou? Paske m ap swiv ou, m ta renmen fè vi m avèk ou. Mamay cheri. Baby. M ap sòti la wi. Ou konnen travay mwen rive la pou m ale. E yon ti bagay kite mwen. M panse ke m ka rantre zòn 8 è, 8 è edmi. Paske lè w wè lè konsa yo, travay la toujou mande w pou ba yon ti tan anplis. Avèk anpil travay. Men kouman vin tout bagay nan men w, ou lakay ou deja m di w alèz. Epi n ap pale. Pa gen danje non cheri, n ap pale. Pòte w byen. Bye bye. M anfòm. Oh! Sa la manmay? Oh my God! Se mennaj mwen wi men. Manzè bouyon apa. Fanm sa m tèlman renmen fanm sa. Fanm nan tèlman dous. Mwen kontan li lontan wi men pa gen nimewo. Ah bon, li ki ta asepte. Ah, sa vit papa, m ekri, m ekri, m ekri, m ekri, m ekri. Mamay! Hey, sa k ap fèt cheri? Sa k ap fèt la? M pa di kontwòl ou. Sa k pase menm? Ah cheri, sa k pase? M pa janm tande w. E sou Facebook lan pandan m ap chat la epi m gen kontwòl ou la epi m ba w bri m wè tousuit ou reponn mwen. Sa k pase menm? Kote w ye la cheri? Kote w ye la bebe? Ah monchè afè pa m monchè, kòman m ta fè bliye w? Kisa bon m pa t fè anyen ki grav non. Yon ti zanmi m te gen, ou t ap fè jalouzi cheri, ou te kite m bon. Ou konnen m toujou renmen w la, ou konnen e fanm vi m ou ye an wè. Kòman m fè pa di sa? Sa k pase w gen moun nan vi w? Ah cheri, m konnen w byen anvi wè m, m konnen w byen anvi wè m. Nan ki blòk ou ye la? Di m, di m kote w ye la. Voye nimewo kay la pou mwen, pou m al lakay ou paske m anvi wè w cheri, m anvi wè w. Voye nimewo kay la pou mwen. Non monchè, m pa konn m ap vin nan lè, depi w konn mesye al travay, m ap vin nan lè, mesye al travay epi lè fini pou m antre nan kay la. M pap vin nan lè la. Ebyen ok cheri, mèsi bokou. Ou voye yon mesaj pou mwen? A pa gen pwoblèm, voye adrès la monchè. Voye adrès la. Rapid rapid m sou ou ok bebe. Humm. Ou konnen m dezòd byen. Ebyen ok. Dakò cheri, m ap vin. Bon, la a, monchè, fanm sa a, se yon fanm m t ap chèche lontan sa, hein, m pèdi kontwòl li. M gen kontwòl fanm nan la, m pa wè manman l la ka fè m anyen. Manman l ka fè m anyen. Konprann? Bienvenue. Manman! Mezanmi! Avan w vini vre. Ou pa t vini. Bon, jan m sezi konsa. Sa k fèt chéri? Nan bouch la pa pou moun pa ka di la nan mwen. Mezanmi! Gad kòman m bèl! Fon ti vye m. Oh my God! Oh! Non, fòk non, m oblije manje paske vin. Sa k pase menm? Se la yo anpil la jodi a nan vant mwen la. Depi laptop la li banm la bouche bagay sa yo. Madanm mwen. Alo cheri. Be sa genyen? Kèm sote m panse son bagay ou genyen wi. Mwen map travay, nan travay m ye la wi. On frè w kap vini nan kay lan. Ou pa di m ou pa di m ou gen frè non cheri, sak pase? Kilè lap vin la? Jodi a menm? Tèt chaje. Men pou konbyen jou lap la? M konnen nou pa gen anpil kay cheri, ou konprann? Se vre? 2 jou? Pa gen pwoblèm non. Ou di m efò, m pa ka kwè se yon lòt moun w ap fè sa, ou konprann? Efò. Anben oke bebe, pa gen pwoblèm. Ya, pa gen danje. Oke, anfòm. Ok. Anfòm. Se bon. A fi sa vin di m nan la, li fre la, li fre antouka. Pa gen m pral fè non. Dja, pa gen pwoblèm non. Kòm Mayi di m l ap vin a 7 è. Ban m rele Dji. Jan m anvi wè l, m pa janm tande l. Ban m tann, ban m rele l. Alo Dji, sa k ap fèt? Nou la, nou anfòm. M byen wi. Mesye a anfòm, l al travay. Okontrè, e sa k fè m rele w la. M t ap tou pwofite okazyon pou te vin wè l. Non, l poko ap vini, l ap vini blòk 8 è di swa yo. Anben oke, m ap revoye direksyon an pou ou, apre sa, m ap tann ou. Dakò? Oke. Bye bye. Bonswa. Sa se mesye a. Ou vini cheri. M antre wi. Se kòman? Se frè m nan wi. Mwen m se la. Frè. Bon. Se frè a sè nou ye? Ti sè. Ah ben, si se frè a sè m, se frè m ou ye e madanm mwen. Monchè, m kontan e li esplike m, li di ke li gen mari, bon, m te konnen kanmenm men m pa t janm jis konn te Ya, men m panse ke li di m w ap fè 2 jou la, pa vre? Li di m w ap fè 2 jou? Bon, m te mande li, li pa t ko ban m otorizasyon paske l te di fò l pale avè w sou sa, ou konprann, bon, m pa konnen, men mwen m te vle fè l avè w. E, sa w te di m pa vre 2 jou? Oubyen plis? Bon, m ka pa menm rete menm non, m pa konnen. Ok, antouka, m kwè se nan n ap bwè la, m ap antre, paske m sot travay, Monchè, m kontan, m kontan anpil. Frè m, cheri m anndan wi. Pa gen pwoblèm, m ap antre. Pa gen pwoblèm. M ap fè ti pale a sè m. Pa gen danje, pa gen danje. Mwen sa fè la m pa rete. M pa rete, m pa prale. N ap pran yon lòt randevou. Tande cheri. Sa w panse l ap pi bon. Li p ap konprann anyen. Pa gen pwoblèm. Yon ti bagay. Mon frè. M pa rete non papa. M pa rete non papa. M pa rete non. N ap pale. Bon. Antouka m kontan m wè kay lan bèl kay epi Ou lakay ou lakay. Sèm pale m de ou menm li mwen se nèg saj yo m tolere sa. Epi dakò. Bon aprè midi. Dakò. Non. Ou pa kontan nan? Al nan douch la. Nan douch la? Oh! Hey! M sezi. Frè pa m, se e te e kwè se frè madanm mwen ou di m ou ye. Sa n ap fè la a? Frè pa m, esplike, esplike m frè pa m tanpri silvouplè. Ou di m se frè madanm mwen ou ye. Ou vin la avan yè, w ap bwè bay, avan yè ou vin la m wè w chita anfas madanm mwen n ap bwè koka. E frè m ou ye, m pa gen pwoblèm si n gen bagay nan kay la fò w manje, fò w bwè. Men m pa kwè se frè a ki nan limit sa a la a non. Ou menm m ap pale avè w. M pa, ou mèt, ou mèt, ou mèt sot la, ou mèt, ou mèt sot la, sot la, sot la, ale, ou mèt ale, kanpe la. Nèg pa. Ou derespektan anpil. Ou ta pran, ou ta pran, ou ta pran, ou ta pran fi a w al nan yon otèl, men pa, fò w respekte lakay mwen an. Fò w ta respekte lakay mwen an. Antouka frè pa m, m p ap fè w anyen non. M p ap fè w anyen. Mèt, non, ou mèt vini, ou mèt vini, tande. Mèt ale. Ok, mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Ey, mamay, m sot travay menm bèg la nan do m poko menm depoze l atè menm, m tande w anndan douch la, anndan douch la se Papi, esplike m sa w t ap fè anndan an avèk frè w la. Frè sa m tande w, di m sa w t ap fè anndan an. E pa anyen non cheri, li t al pipi. Chit, non pa di m, pa di m cheri, pa di m cheri ankò, m ap tande w. Li t al pipi nan douch la epi. Ou t al desann li pou li? M t ap ede, ede m t al ede pou. Men kòm ki kote vra papi sa te sòti a? Papi, pipi. Non, e pa anyen non, e konsa nou ye depi piti nou renmen. E vre? Ebyen ok, mwen la. Ti kat de kredi nan anvlòp sa a. Ok. Mèsi bokou. Mèt vini wi. Mèt vini. Mèt fon ti sòti, fon ti sòti. Mèt fon ti sòti. Mèt fon ti sòti. Wap byen fè non. Mèt fon ti sòti, tande. Tande cheri, men. Men li madanm. Men li, tande. Men. Mèsi anpil, tande. Mèsi. Pou sa m fè pou ou mamay, ou vin lakay mwen la, m ba w kat de kredi, m ba w manje, men ou gen tout sa w bezwen anndan kay lan la, m abiye w, m te pran w nan lari, ou di m nèg ou te genyen an te konn ap ba w 500 goud chak 2 mwa, ou vin la m pa fè kontwòl kòb avè w, lè m touche bous mwen anndan an la ou pran kòb ou vle, lè fanmi w vin la, konn vin la ou ba yo manje, m ba w kòb ou vle bay manman w. M fè tout sa yo, m ap rantre ta sot nan travay. Epi rekonpans ou ban mwen, s on nèg m vin ba w anndan avèk li, ou di m se frè w. Men ou pa bon anpil machè. Omwen ou ta pran nèg ou a ou soti avèk li deyò. Men se pa nan vye bout kay m te pran w m te vin ba w dòmi an. Monchè, yo toujou di fè byen se frèt. Men m pa t janm kwè frèt la te nan nivo sa li a. Antouka cheri m nan, m nan lari m te kwaze ansanm avèk ou, tout sa m fin fè pou ou, m fin fè ou pou ou nèt, m konvèti, m repanti. Mèsi anpil, ou mèt ale tande. Ou mèt ale, ou mèt ale, m ap met sa deyò pou ou tande. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Wi, ou mèt ale, ou mèt ale tande. N ap ale. Ok, al vini. Ou mèt ale. Mesye. Monchè o, yon pi fanm pa bon mesye, fanm pa bon men e pa tout. Sa fèm sa. Dema, Kòman vòlè? Sa k gen zantray? Ou pa pale anpil menn. Chè ba yo anpil patnè. Oh, bestie a bèl wi menn. Bon, ou konnen. Sa k pase menm papa? Monchè vòlè m ap pale anpil la men. M gen rezon, rezon pou m ap pale anpil la la men. Vrèman m gen rezon menn. Sa k pase, sa k pase? Ou jwenn yon ti fanm ou renmen nan blòk la la ki vle w oubyen? Gon demwazèl menn. Travay ou. Gon demwazèl m kwaze nan lari semèn pase menn. Manmzèl di m mari l mete l deyò, pa paske l te vini avèk lòt nèg non. Paske nèg lan s on vye nèg. Monchè pale byen m tande monchè. M tande w di m yon ti jan fanm ou jwenn nan lari. Pran demwazèl lan. M pa gen moun. M di nan lakay mwen ba epi m bay tout sa l bezwen men ou konnen dife avèk gazolin bagay moun sa yo. M vin avèk manmzèl nan kay lan. Men m te wè l tou kòm yon bon timoun. Monchè papa ou konnen manmzèl di m li gon frè l k ap vin wè l papa. Premye mwen vin jwenn frè a anndan an ap bwè koka avèk madanm mwen anndan an. Ou konnen dezyèm fwa papa, dezyèm fwa a frè m. Nan dòmi w wè sa oubyen Tande. Dezyèm fwa a papa, e pa frè non, m al jwenn moun yo anndan douch la, epi sa k pi rèd la, m tande papi, papi, lè m tande. Ban m di w bagay tande men, tande byen, ban m di w, ou wè fanm baz. Ah monchè o. Fanm, ou wè gen moun ki di w yo rele yo bèt men pa rele yo bèt, ou konnen manman m se fanm. Non, non. Ay mwen menm m pa plase nan plas pou m ap di fanm bèt, fanm sesi. Men baz mwen gen fanm ou wè men. Ou wè fanm ki ne pou l pa bon an? Fanm ki ne pou l pa bon, ou te mèt al pran kay paran l pou ou marye avè l avan ke menm w al nan relasyon ansanm avèk li frè m, san pa bon an toujou nan li. Men fanm, tande, tande m baz. Ou wè fanm ki bon an kolòn, li pa make ni nan figi l, pa gon kote ou pral wè l make, se sèlman ou menm kòm rive sou li w ap di kyèt, ti fanm sa. Lè w pran l kounye a ou pral vin wè kiyès li ye. Men baz, ou vin nan lari menn. Li di w mari l ki kite l, pran nou antre lakay ou. Tande, tande. Ou wè m pral fini paske m pral soti la paske m dwe al kote patnè m la. Tande, ou wè. Monchè, monchè. Tande, ou wè lari an bòdè. Gen tout tip de moun ladan l. Pa paske nou jwenn nan lari an ki vle di ke l pa bon. Gen moun ki bò lari an, se bon moun yo ye. Gen moun ki fè yon bagay, se sikonstans lavi an ki fè yo fè l. Men brother pa m, mwen janm konvèti, m repanti men. M pa di m pa pran nou sèvis non men. Men, sa manmzèl fè m nan men, li fè m mal anpil. Donk, antouka, se byen m t ap fè. Donk, byen an rive konsa. Monchè, antanke patnè m ou ye men, m santi, wè, sa fè m mal wi papa. E pa mwen sa rive non men, sa fè m mal. Monchè, m sezi. Fè zantray men. Lage w tande papa. N ap pale men. Lage w baz. Vrèman dezole men. Mesye oh. Gade kèt mache misye yon bon ti jènjan konsa men. Pou kite fanm fè l tout bagay sa. Hay. Wè lavi mesye. Elas.